Mezanmi, jodi an mwen pote yon videyo pou nou ki vrèman tris. E jodi an n ap aprann ke Junior Metellus mouri. Li ale. Sa vle di nou p ap janm tande jèn gason sa ankò. Ebyen, e se te yon mastè. Lè m pale w de mastè, li te gen anpil konesans. Li te vrèman devwe, ok. Ebyen, nan lannwit 25 septanm 2020 an, vil Pòtoprens, ebyen, e li kite mond sa. Nou konnen e film Plus d'Espoir, kote tout moun te konn gade ti film sa. Nou te renmen ti film sa. Ebyen, jodi an la, e Junior li ale, li kite mond sa, nou p ap tande l ankò. E daprè manman li, ki se Marie Lunie Dessalines, ebyen, li fè konnen ke Junior Metellus pa t byen, ebyen, li ale lopital, se konsa li pa retounen. Mezanmi, e nòmalman, Junior se te yon moun ki toujou ap bay moun konsèy, toujou ap bay moun konsèy. Se pa yon moun ki te egoyis, li toujou ap bay moun konsèy, li toujou prè pou l kòmsi ede yon moun nan sa l ap fè. Ok, li toujou prè pou l di w konsa ke, a, e, fè sa konsa, fè sa konsa. Nou menm nan Mitchell Santé, li toujou, lè pa egzanp li kwaze ansanm avèk nou, oh Mitchell Santé, w ap fè yon bon travay, kenbe la. Men si w te fè sa konsa l t ap pi bon, si w te fè sa konsa l t ap pi bon. Ok, li toujou ankouraje Mitchell Santé nan travay l ap fè a. Se youn nan moun m kapab di ki te, e dè ke li jwenn ansanm avèk nou, li ban nou konsèy. Ok, e jodi an la, sa se avèk anpil, anpil, anpil tristès ke nou ap aprann e yon bagay konsa. Antouka, mezanmi, nou rezinye nou, paske lavi a li menm, se konsa li ye. Se konsa lavi a ye. Jodi an la, ou wè moun nan, nou konn pale, nou konn bay blag. Demen, si Dye ve, nan maten lè w leve, ou tande moun sa a mouri. Ok? Malgre ke, e jan ou fè konnen, li pa t yon moun kòmsi m ta di w ki te fè anpil tan kouche malad, bagay sa yo, li toujou ap regle aktivite l. Men dèfwa, moun nan konn gen yon pwoblèm, e se a la dènyè minit pwoblèm sa a li menm li deklare. Se sa k fè ou ka wè yon moun sou de pye l, l ap fè tout aktivite l, pandansetan li gen yon bagay ki pa mache. De tout fason, m ap swete fanmi lan kondoleyans e pran kouraj, rete fèm dan lapriyè, mande Bondye kouraj, sitou manman an e fanmi lan, yo vrèman touche, sa vrèman e devaste yo. Yon jèn gason konsa, ki genyen tout kapasite l, epi w wè jodi an, li gentan ale bonè konsa, bon, se Bondye ki bay, se Bondye ki pran, nou pa ka fè anyen ansanm avèk sa. Paske chak grenn moun ki la a, chak grenn moun ki la a sou tè a, ou gen pou w ale. Ou gen pou w kite tè sa a yon jou. Se sa k fè, mwen toujou bay yon moun konsèy. Mwen toujou bay yon moun konsèy sa a, mete Bondye nan lavi w. A chak sa w ap fè, envite Bondye ladan l. Kèlkeswa sa l ye. Ou konn poukisa ou pral mete Bondye nan afè w? Se paske ou pa konnen ki jou w ap kite tè sa. Ou pa konnen ki jou ou prale. Sa se sa ki di a wi. Vwala ke ou konnen ki jou ou te vini sou tè a, ou konnen ki jou ou te fèt. Sa vle di tout moun ki la, yo konnen a m te fèt tèl dat. Men, èske ou konnen ki dat ou prale? Se sa k fè ou sipoze prepare nanm ou. Ebyen, nan kad aktè a li menm ki mouri an, genyen e pafwa ou wè moun nan li menm li sou pye l ap regle tout afè l, l ap regle tout koze l, ok, men li genyen kèlke choz ki pa nòmal, li genyen kèk choz ki toujou pa byen andedan l ke ou menm ou pa konnen. Ke ou menm ou pa janm konnen bagay sa, menm li menm tou, dèfwa li ka santi l pa alèz, se yon bagay ki nòmal, a m pa santi m alèz, men ou pa janm konnen ki. gwo dega k ap pase andedan an. Èske w wè sa m di w la? Daprè manman l ki se Marie Lunie Dessalines, ebyen li di konsa ke li pa t santi l alèz, li pa t santi l byen, epi li t al lopital. Epi l al lopital, li pa retounen. Èske w wè sa m di w la? Se menm sa m ap di w la. Gade videyo sa. Sa ka rive, ou ka gen yon ti malèz, ou pa pran l pou anyen. Pandansetan, se yon gwo dega ki fèt andedan w. M pral pale w wi, m pral ba w kèk ògàn andedan w ki kapab kòmanse genyen dega ladan yo ke ou menm ou pa janm konnen si yon bagay konsa ap rive w, epi talè ou pral pase nan sa yo rele mò sibit la. Mò sibit la, kisa li ye? Li kòmsi m ta di w, menm si yo pote w lopital, se yon bagay ki prepare nan 24 è de tan. Ok? Epi, lè sa, nan 24 è de tan sa, yo pa t janm konnen si w pral mouri, non, paske yo pa t janm konnen si ou te gen kèk bagay andedan w ki pa t anfòm. Ok? Tankou lè, pa egzanp, yon moun gen kè li. Kè a li menm, se yon pakèt bagay li ye kote ou ka toujou santi ti malèz, wi. Èske w wè sa m di w la? Men, gen yon nivo li ye, ou jis santi ti malèz, ou pa pran sa pou anyen, men pandansetan gen de dega k ap pase ladan l. Sa yo rele kardyopati kowonaryèn nan. Ok? Sa vle di, moun sa a li menm, li kapab santi ti ritm kadyak detanzantan, swa kè a palpite, li pa pran l anyen. Wi, sa m di w la la, se yon egzanp mwen pote pou ou de kèk maladi ki ka fè yon moun mouri rapid. Ok? Genyen anboli pilmonè. Anboli pilmonè, li menm, sa ka rive lè moun nan fè l, ou vin fè yon aksidan serebwovaskilè, sa yo rele AVC a. Sa li menm, se yon lanmò ki ka fèt nan 24 è de tan. Èske w wè sa m di w la? Se sa k fè nan Mitchell Santé, lè pa egzanp yon moun di nou konsa ke, a, m gen tèl sentom, m genyen sa, tankou m te fè yon maladi, tankou m te fè yon videyo sou koze ren, m gen plizyè moun k ap ekri m, yo di m yo gen senti fè mal, yo toujou gen senti fè mal, yo toujou santi yo anvi pipi, men pipi a pa gen sant. Si toutfwa ou wè ou konsa, ou wè se tout tan, tout tan ou konsa, fòk ou al wè yon medsen, fòk ou al lakay doktè, paske mwen menm m pa ka parèt pou m di w konsa ke men yon medikaman pou w pran paske senti w ap fè w mal. Sa ka rive senti ap fè w mal, se lòt bagay k ap devlope andedan w. Paske ou konnen ren an li menm, lè pa egzanp ren an, ou genyen sa yo rele pyelonefrit la m te fè videyo sou li an, sa k fè m fè yon ti tounen sou li, se paske mwen gen plizyè moun k ap ekri, yo di yo gen senti fè mal, mezanmi ale wè yon doktè. Pa chita pou di konsa ke ou gen yon senti fè mal, ou jis pran yon konprime ibuprofèn ou pran, ou bwè, li pase doulè, ou pran paracetamol, ou bwè, li pase doulè la pou kèlke minit, ou di mwens pou kèlke jou, apre sa l ap retounen ankò, l ap refè sirfas ankò, si ou pa ale wè doktè. Mezanmi, kèlkeswa malèz ou genyen, depi w wè jodi a w leve w gon malèz, aprè dmen ou wè w leve ou gon malèz, ou di mwens aprè yon mwa, menm malèz sa a tounen, waw, di, ban m al gade kisa l genyen. Pi bonè se granm maten. Ou pa ka di konsa ke, a, ban m tann toujou, epi pou l vin pi mal. Alò, ti konsèy sa a mwen pote pou nou, se pou moun ki ap di lè yon moun mouri, yo pa t konnen l te kouche, yo pa t konnen l te malad, se yon ti malèz li santi, epi l ale lopital, li mouri, ok, pou sa pa rive w, èske w wè sa m di w la? Depi davans, lè ou santi yon bagay yon fwa, de fwa, twazyèm fwa a, pran chemen doktè pou ou. Ok? Pa di konsa, oh, m ap chache yon ti bagay, m ap chache yon ti konprime pou m bwè pou m pase doulè a, pou sa fini, epi pou m, no, pa fè sa. Ale wè doktè pou ka konnen plis de tèt ou. Toutotan ou konsilte doktè, se toutotan w ap konnen tèt ou. Mezanmi, mwen pote ti konsèy sa yo pou nou, paske se yon parantèz mwen rantre ladann pou nou kapab konnen egzakteman kisa pou nou fè lè pa egzanp nou gen yon malèz. Bay, men moun yo pè al lopital mezanmi. Gen de, mwen menm nan Mitchell Santé, m pa gen yon laboratwa pou m kontwole chak moun pou m di yo konsa ke, a, ou di, ou ekri m ou gen pwoblèm sa, men sa w gen. Si w pa fè egzamen, m p ap ka konnen sa w gen. E bagay yo pa voye monte konsa. Ou pa ka voye monte nan yo konsa, fòk nou di w al lopital, al konsilte, ou menm lè ou soti lopital la, ou ekri m, ou di m Mitchell Santé, doktè a ban m tèl konprime, m ap eksplike w li, doktè a di m tèl bagay, m ap eksplike w li, m ap di w kèk ti remèd natirèl nan sa ou genyen an, epi n ap fè bagay yo mache konsa. Ok, mezanmi.